Kòman prezidan an fè mouri? Kiyès ki touye l? Kòman yo fè pase pou rantre lakay li? Hum! Ou pral gade kòman lakay prezidan an ye, ki valè kote k genyen pou moun pase pou antre kay prezidan an, ki valè twou, ki valè espas ki genyen. Menm moun nan zòn nan ap rele anmwe prezidan an pa ta ka ret konsa e sesi anvan lanmò sa a paske yo panse prezidan an pa t gen sekirite ditou. Jiska minit m ap pale avè w la a, katouch yo toujou atè. Si jij de pè vini se nan byen ta. Kagoul nèg yo te mete toujou atè. Bagay la tris. Wi, bagay la lèd pou wè nan ki eta prezidan an t ap viv. Ann gade yon repòtaj avèk Iceland TV yo menm yo te mennen depi byen anvan lanmò sa. Ou pa ka pa sezi. Pa an sekirite. Definitivman, kay prezidan pa an sekirite. L ap difisil anpil pou w ka di prezidan an an sekirite. Nan lane 2019, Blaze te fè yon kanaval kote li t ap eseye montre sou plizyè fòm, prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, se yon moun ki pa pridan. Youn nan pwen li te chita sou li, se sou zòn prezidan repiblik lan rete a ki nan yon ravin. Nan vizit nou te fè nan Pèleren 5 ayè lendi a, nou te remake bò kay chèf leta a pa gen bon jan enfrastrikti parapò ak kondisyon lavi moun nan zòn nan. Parapò ak fristrasyon abitan yo degaje, nou oblije mande si prezidan gen bon jan sekirite lakay li. Èske l kapab monte sou balkon li san kè kase? Èske l kapab fè espò nan kè poze? Si w ap fè yon retwospektiv, lè w ap desann bò kay pastè, bò kay mesye prezidan, gen dlo ki pase bò lakay li a, nan koulwa lakay li a. Pa gen babele, pa gen anyen. Si w ap gade nan tèt anlè gon falèz. Si yon moun ta vle di l ap fè yon aksyon, whatever sa l ta anvi fè an, se li k ap viktim. Lè w ap gade kijan kay prezidan fèt epi w ap gade yon galèt, yon galèt nan yon ravin dlo prezidan rete, epi lè w gade tou, lè w pase pa anlè, w ap gade tout anndan zòn ki alantou kay prezidan, m panse ke prezidan pa an sekirite. Pou prezidan ta an sekirite, li ta sipoze mete anviwònman an sekirite avan. Lè m pale de anviwònman, lè w ap gade galèt la, li pase anba kay prezidan. Alò, si gon yon dezas ki soti anwo, prezidan ap viktim. Zòn kay prezidan ye a, si gen yon deboulonnay tè, li se youn nan premye moun ki kapab viktim nan zòn nan. Gen yon bit mòn ki pandye sou tèt kay li, pa gen ajan sekirite dèyè kay la. Nenpòt moun kapab pase anlè li voye wòch kay prezidan an. Sèlman kèk grenn kamera ki genyen. Anpil sitwayen nan zòn nan santi yo touche nan sitiyasyon an. Yo menm pran lapenn pou prezidan an. Prezidan kite mesye k rele Léonard pran traktè l koupe yon do mòn nan tèt lakay li. Kounye a lè w ap gade kay prezidan l rete i gon gwo bit mòn nan tèt lakay li. Sa vle di, yo pa menm mete sekirite ladan l, nenpòt moun ka monte pase, yo ka arete, menm wòch yo ka voye kay prezidan an. Lè w pase desann, lè w mèt gade, w ap gade tout fwa galèt lan desann, epi tout dlo yo, tout dlo yo nèt y ap vin gonfle devan kay prezidan. Sa fè lèd pou wè aprè lapli tonbe, yon prezidan de la repiblik, mesye, pou wè ki ap viv nan yon sitiyasyon delikat konsa. M panse, an gwo, fòk prezidan ta korije kay li pandan rès manda l genyen an, si l te ka plis sekirize tèt li, paske non sèlman zòn nan, zòn Pèleren pa an sekirite, epi tou, m panse prezidan e li menm tou, li pa an sekirite. M panse fòk konseye oubyen pòtpawòl prezidan an, li menm yo di yon mo avèk prezidan. Pou kèk lòt sitwayen, menm moun k ap bay prezidan sekirite yo pa gen sekirite. Pa gen yon sekirite vre pou prezidan, paske lè w ap gade kay yon prezidan, kay an tòl, tout bagay antoure l. Prezidan pa konn rete nan mitan, kòmsi andwa kote plizyè moun. Lè w ap gade mesye prezidan Martelly, kote l rete an se diferan avèk la. Pou mwen menm, menm moun ki ta swadizan di yo se chèf sekirite prezidan, menm yo menm yo pa an sekirite, vwa ke pou yo ta bay prezidan sekirite. Prezidan repiblik la dwe gen bon jan kondisyon lavi. Sekirite li sou tout fòm sipoze garanti. Aprè repòtaj sa a, plizyè moun espere gen yon chanjman nan anviwònman prezidan. Li kapab kite kay la oubyen li chache mete bon jan enfrastrikti nan zòn. Aprè w fin tande kòman prezidan an t ap viv, ou fin gade imaj yo. E se de imaj nou konfime avèk kolaboratè nou Elysée epi Wilguens ki yo menm te sou plas aprè nouvèl lanmò a. Ann gade kòman devan lakay prezidan an te ye. Non, m pa ka kanpe. Ok, ok. Romeo. Live la bay, la bay la. Ok. Dcpj ki nan espas la. E vwala, e jan ke n ap konstate l, se jij de pè e ki rive nan espas la, dcpj tou rive nan espas la, ankèt mennen la, n ap pèmèt viv moman sa. Apre sa, apre sa. Silvouplè, silvouplè. Vwala, la, nou devan tout. Vwala, apaman, nan zòn nan, genyen de moun ki ap mande nou fè bak, ki ap mande nou pou nou rekile. Imajine n ap swiv, plizyè, plizyè ti grenn katouch atè a la. Vwala. Se bal. Sa se wi, wi, nan espas la. Vwala, toujou devan, devan rezidans Jovenel Moïse. Se konsa sitiyasyon an li menm ye. E vwala, e la, dcpj, jij depè, yo menm k ap eseye fè konsta, nou di. konstate machin sa ki gen anpil enpak bal e nou konstate vit la li menm li kraze. Alò se pa nan espas devan kay prezidan epi Genyen yon ansanm enpak bal sou yo. Nou kapab sou sa la nou devan. Vwala, alò si yon moun ta sèvi, li menm kapab konstate 4 kawotchou yo plat. Kòman vrèman li t ap difisil pou prezidan an pa ta sibi yon atak? Sa tris. Nou pa konn kiyès ki fè zak sa a, men premye minis lan konfime ke se yon kòmando. N ap kenbe w enfòme.